Salut tout moun, kòman nou ye? Se zanmi pa nou Angeline yon lòt fwa ankò. M ap remèsye a chak moun ki te abòne a chanèl la, ki te pataje videyo a, ki te ban nou yon like, ki te kite kòmantè pou nou. Ou menm ki poko abòne a chanèl la, al fè sa kounya. Nou pral eksplike 5 fason ou kapab anplwaye pou toujou genyen lajan. N ap pa. Tout moun ta renmen fè ekonomi, men gen moun ki pa janm ka rive fè sa yo rele ekonomi. Ebyen nou pral eksplike 5 fason ou kapab anplwaye pou w ka toujou fè ekonomi, fè epay, konsève lajan, rezève lajan. Ok, n ap pase nan premye fason ou ka anplwaye pou toujou genyen lajan. Premye fason. Fòk ou fè an sòt ke ou gen yon kote w ap antre lajan, kèlkeswa kantite a. Sa vle di ou ka nan yon ti travay, ou ka fè yon ti biznis. Dezyèm fason, w ap bezwen nan chak 10 goud w ap antre pa jou, fòk ou epanye yon goud pou pi piti. Sa vle di, w ap depanse 9 goud, w ap epanye yon goud. Pa egzanp, ou rantre 100 goud pa jou, w ap epanye 10 goud ladan l. Sa vle di w ap konsève 10 goud ladan l, w ap depanse 90 goud. Twazyèm fason ou ka anplwaye pou toujou genyen lajan. W ap bezwen fè diferans ant bezwen avèk dezi. Kisa ki bezwen? Bezwen se yon obligasyon ou genyen. Sa vle di yon bagay ou pa ka pa fè. Pa egzanp, manje, benyen, bwè, lave. Dezi, nou konsidere dezi a li menm kòm tout foli ou genyen. Pa egzanp, ale nan klèb chak jou, achte dènye modèl rad ki genyen, nou konsidere bagay sa yo yo menm kòm dezi. N ap pase nan katriyèm fason ou ka anplwaye pou toujou genyen lajan. Katriyèm fason ou kapab anplwaye pou toujou genyen lajan, nan 1 an oubyen 2 zan ou te fè ou t ap sanble lajan, ou vin genyen yon bon ti lajan. Kounya, l ap mande pou gen yon kote pou envesti lajan sa. Kòman ou ka envesti lajan sa? Ou ka envesti l nan yon biznis. Ou ka envesti l tou nan yon kay. Men toujou fè an sòt ke kote w ap envesti lajan se yon kote ki kapab miltipliye kòb ou a pou w ka toujou genyen lajan nan men w. N ap pase nan senkyèm fason ou kapab anplwaye pou toujou genyen lajan. Toujou veye aske kote w ap depanse kòb ou a, kote w ap envesti kòb ou a, se yon kote ou gen asirans ladan l. Se yon kote ou fè konfyans. Sa vle di ou pa pèdi kòb ou a. Si se yon biznis ou gen ide fè, toujou mande kèk konsèy, mande kèk moun ki nan biznis lan deja, avan ke ou envesti kòb ou a nan biznis sa. Si se yon kay w ap achte, toujou mande kèk moun enfòmasyon ou konnen ki konnen de kay la, pou w kapab envesti kòb ou a yon kote pou w pa pèdi l. Ok, se te zanmi pa nou Angeline, n ap kwaze yon lòt fwa ankò. M renmen nou anpil, fanatik mwen yo, abòne a chanèl la. Mwah.